ka di m, kèt, sa misye ap di la? Bon, si misye pa fè l, nou pa pale pi lwen non. Lè w itilize lapolis kont nèg yo, ou wè polisye yo pa kapab. Fò w itilize yon lòt mekanis. Il faut négocier avec les gangs. E pa negosyasyon bout mamit kote ou konprann ou pral bay kou non. Negosyasyon total paske yo fè l nan lòt peyi, mèt la. Nan lòt peyi sou latè yo fè l, yo negosye avèk nèg ame, gen kote yo transfòme tèt yo an pati politik. Donk, jodi a, moman rive, si Didier vle gon make yon diferans, kòm Garry pa t negosye ak gang, ou menm ou gen dwa negosye ak gang. E lè blan yo ap negosye a nèg ame yo, blan p ap di anyen non, e gade l ap gade sa w ap fè. Paske blan bezwen gon pè an Ayiti. Si gen pè an Ayiti, ou p ap menm bezwen mande Abinader ouvè espas ayeryen an. Ou p ap menm bezwen mande l ouvè fwontyè. Li deja gen de moun lakay li ki t ap pwodui pou Ayiti, ki pa ka pwodui pou Ayiti menm jan ankò, ki an difikilte. Gon sektè ekonomik k ap soufri de pwoblematik Ayiti a, l ap ouvè otomatikman. Donk, se sa nou kapab di jounen jodi a. Paske yo tande non. Odela de tout bagay, sa Lesly fè a, Gardy Leblanc te dwe fè l depi lontan. Jete Conille la? Pa jete Conille sèlman, montre ke l prezidan e pou l bay le ton. Se petèt Conille. Gardy pa gen leadership. Men, hein? Gardy pa gen leadership. Leadership, wi. Men kounye a, Lesly gen anpil leadership. Li montre w ke l gen leadership. Justement. Paske l arive fè sa. Mentnan, leadership la pa sifizan. Maintenant, on attend les résultats. Parce qu'ils sont 10 maintenant. Yo pase l pa 9. Yo 10. Parce que le nouveau Premier ministre est un membre du CPT Val. Ah bon? Mwen panse se le premye minis misye ye sèlman ki pral Non, e pa premye. Coordonner les actions du gouvernement. Ah non, monchè. Wi, se sa m panse. Men se rele, yo rele nèg la, yo ba l yon pouvwa, wi. Wi, m dakò. Tande, tande, tande. M dakò se rele, wi. Yo, men, non, Val, Val. Se te bay yo te bay Conille li tou. E pa menm bagay, e pa menm bagay, e pa menm bagay. Te gon kontèks de diskisyon, de bagay, etsetera. Yo gon vòt ki fèt, gon dis bagay. Sa, Konye atè pap, epi nèg yo di, mesye, men ki moun pou pase misye. Epi yo pran misye rapid. Misye pa t menm sou sa, paske l te laba. Okontrè, misye se yon nèg ki gen anpil chans. Misye annik antre, 24 è aprè, ayewopò a fèmen. Ah wi, se vrè. Yo, si misye pa t gentan antre Pako, Conille t ap oblije fè yon tann, omwen yo t ap chwazi yon lòt nonm pou nou. Non. Donk, dizon ke. Dizon nèg ki chanceux, èske n ka di sa? M panse chans lan kapab pèmèt misye tou regle pwoblèm peyi a. Sa k sèten, Gary, mwen menm m panse ke jodi a, e nan sa n ye la, moman an se pa moman de, m ta kab di de chire pit ant lèzotorite. Nou nan yon kontèks espesifik. Kote peyi a gen anpil pwoblèm e mwen espere ke Didier le fils aimé du CPT, pou mwa le fils aimé pou Marco, li kapab konprann sa k gen la kòm sitiyasyon, kòm egzijans pou ke li menm avèk lòt branch pouvwa egzekitif la, lòt branch ki nan egzekitif la, yo antann yo. Piske E goumen pa ka bay rezilta la. Chèche tou akapare pouvwa pa ka bay rezilta. Wè, jodi a la, m sonje ke m te di l deja, m ap redi l. Letan li pa rezève o gran diskou, le temps est à la réflexion et à l'action. À l'action bien orientée. Piske popilasyon an bezwen sekirite. Sa pa gen manti ladan l. E moun yo grangou tou anpil. Moun yo grangou anpil tou. Donk, moun yo grangou, yo bezwen manje. Wè. Yo bezwen manje, men m pa konn kisa k pral fèt. E, men moun yo bezwen manje. Moun yo bezwen manje. Donk sa, se de bagay mwen panse ki fondamantal pou chèf di gouvèneman an li menm li konprann, manm CPT yo konprann. Piske isi gon pratik. Pratik ki gen nan peyi a, e s on movèz pratik, fò nou di l, gen de dirijan, piske yo menm, yo gen le minimòm, yo gen de zavantaj, de privilèj ke Leta akòde a yo menm. Yo gen sekirite, plizoumwen. Yo gen gaz pou yo sikile plizoumwen. Yo gen machin, yo gen manje, piske gen de frè ki rezève a sa. Yo bliye ke popilasyon nan mizè. Yo bliye ke popilasyon nan sa l ye la kòm pwoblèm. Mwen, m panse ke jodi a, fò mesye yo konprann ke, mesye dam yo antouka, konprann ke popilasyon gen bagay ki ap tann nan men yo. E se de sitiyasyon pa ka tann. Sitiyasyon pa ka tann. Autre chose, mwen kwè ke le Premier ministre et le CPT yo dwe mete tèt yo ansanm pou ke yo pran tou de moun ki kapab ede nan kontèks la. De moun ki kapab ede nan kontèks la. Paske kontèks la li difisil, fò, kòmsi, fò pa pran de novis. Wè, gouvèneman ki pral gen la, fòk se pa de gouvèneman anpil novis prale ladann, piske jan bagay yo ye la, fòk gen dè aksyon ki fèt rapid pou nou wè kòman sitiyasyon an ka chanje, kòman done yo ka chanje nan peyi a. Sa mwen kwè li, e n ap tann premye minis lan, n ap tann manm CPT yo, n ap tann yo, e paske kounye a la tout pouvwa yo nan men yo. E Conille te vin la an bawon, li te panse ke l ka pran tout pouvwa, li te ka panse li fin pran l, li ka kenbe l. Enben, yo fè l wè bagay la, se pa konsa l ye. Wè, se pa konsa l ye. Donk, misye ale bètman, pou mwen menm, bètman li ale. Konprann? Yo ba misye yon so sou tèt. M gen enpresyon tèt misye kase, Marco. Èske sèvèl li pa gaye, m pa konnen. Men m panse ke m pa konnen, misye gen chans li premye minis isi an Ayiti a 2 fwa. M pa kwè l ap jwenn yon twazyèm chans. M pa kwè non. Ou wè sa m di w la la. M pa kwè l ap jwenn yon twazyèm chans. Men m ap mande m, èske nan an 2 okazyon misye pa ale prèske menm jan? Marco, an 2 okazyon. Prèske menm jan, wi. Prèske menm senaryo, wi. Non, Garry Conille pa politisyen. Premye bagay la pou nou konprann. Garry Conille pa politisyen. Dayè, depi lè misye te fèk rantre a, mwen menm depi nan fòmasyon gouvènman, m te twouve misye se yon kreten li ye nan bagay politik, li pa konn anyen nan kesyon politik. Ou wè Didier vin la, Didier di l ap tounen avèk 18 ministè pou 18 minis. Yo pral bay lòt moun djòb. E misye di yon bagay nan diskou a wi. E se sa misye pa pat konprann. Si w pèmèt mwen, misye di sa k gen la, li menm sèl pa ka fè l. Fò tout moun met ansanm. A men ou pa ka vin la ou pran tout bagay kenbe pou kò w mèt la, ou kenbe yo pou kò w. Gon pil moun ki grangou deyò a ki bezwen pòtfèy ministeryèl. Gon pil moun ki bezwen met militan travay. Bon vin la ou vin ak sikilè ou, ou di fò yon moun al travay, fò l al nan OMRH. On enbesil ou ye la, la konsa, on enbesil ou ye, on kreten ou ye. Donk ou pa konprann anyen nan politik. Bon mwen menm, e Bondye fè m toujou di bagay yo jan yo ye. E m gon zanmi maten an ki di m, kèt Mako, depi lè Perize fèk vini an, ou di misye on kreten, misye p ap regle anyen, p ap vin regle anyen non. M di men, m di moun yo sa m konprann nan. Paske mwen menm se politik li ye. Donk on pil moun pa ka al chèche w mete w premye minis. Apre sa, ou vin la, gen 18 ministè, okontrè e kreye pou ta kreye lòt pou w ka ba yo djòb, ou vin ou redui yo. Redui l a 14, epi sou 14 w kenbe 4. Wi. E ou mete, ou kreye 4 pou lòt, 3 lòt pou lòt moun. Ou redui l a 14, sou 14 la, ou kenbe 4 nan men w. 5. Hein, bon, sou 4, sou 14 li kite a, sou 14 li redui a, l kenbe 4. Men apre sa, ou gen dwa al gade yo pou gad ki valè k anndan yo. Paske afè etranjè, gen Ayisyen vivan aletranje anndan l. Sa fè 2. E finans, genyen planifikasyon anndan l. Sa fè 4. Wè, sa fè 4. Epi enteryè, fè 5. Enteryè pou kont li. Enteryè pou kont li, jistis pou kont li. Plis li kreye 3, li kreye 3. Donk sa vle di ke misye. San pòtfèy. Misye kenbe 6 ministè. Donk ou vin ou kenbe 6 ministè. Planifikasyon, finans, jistis, afè etranjè, Ayisyen vivan aletranje, enteryè, ou fin ou kenbe 6 ministè nan men w. Franchman. Apre sa ou premye minis. Ou twouve sa pa ase? Lè yo di ap met direktè jeneral, ou di aske ou pou bay pwofil, ou ka pwopoze moun pou yo mete.